Kòman nou ye fanatik mwen yo? M espere ke nou anfòm. Mezanmi, jodi an se vandredi. Etan done ke m pap fè anyen lakay la, epi m abiye, m mete rad sou mwen, m di bon m fè yon ti sòti. M vini nan Optimum Solution. Pou kont mwen, m pa avèk moun. So, lide m pa di m sòti ak moun, se sa k fè m pa envite moun sòti jodi an, you know. So, lè m rive, m pa nèg ki renmen bwè e kleren. Pran yon ti diven, pran yon ti diven, ok. Li trè bon. And si n ap kapab gade, se yon vrèman yon ti bar ki trè, ki vrèman klas, vrèman nòmal and Wè la guys, sa se pou VIP. Sa e pou VIP, ok. Epi, nèg abiye byen fre, vini m fon ti poste. Men sa k pase, youn nan rezon k fè m pa pran yon lòt diven, se paske m santi sa m gen nan pran gentan fè m yon ti jan high. So, m pa ka kontinye bwè. M pa manje tou. M pa achte manje. Alò, se pa pa manje non, m pa achte manje. Men si n ap gade, yo vann, yo vann, oh, se pa meni an sa non. Wè, donk yo vann bagay bouch gou la. Ou konprann sa m di nou an, bagay bouch gou. Pou n pa di e kòb ke m pa genyen. Wè la, m pa mache anpil kòb, men m mache avèk yon credit card and m gen yon ti monè nan pòch mwen ki pa anpil, men kanmenm si m ta vle manje yon bagay, m ap kapab manje l ki evalye a yon 200 konbyen dola ayisyen. Epi nou gen kredi a. Ok guys! Donk, jodi vandredi an, se konsa nou vin la, nou vin enjoy nou. Se konsa nou vin enjoy nou. Epi pran ti plezi nou. Epi banm gade si m ka fè apèl videyo avèk yon ti zanmi tou. And fò m di w, nou tou pre mache an. E si n tande bri, si n tande moun ap joure, pa konsène, mete nou alèz deja. Guys, moun t ap eseye rele a, li pa disponib. Ok, li pa disponib. Li pa disponib. Epi fòk mwen di nou, majorite zanmi kòmsi m genyen yo, m konn a ki lè ke m ka rele yo, paske genyen nan moman la ki nan travay, genyen nan moman la tou k ap byen pase avèk mari yo, ou konprann sa m di w? Sa vle di, m pa vle al deranje yo, ou konprann sa m di w? Sa vle di, ou dwe gen respè, ou dwe gen respè. Ok. Donk, jodi vandredi an, se konsa nou te deside enjoy nou. Vini nan yon ti bar, repoze nou, e bwè yon diven, bwè mezi n kapab. Nou te gentan manje lakay nou. Nou just vini, nou vin enjoy nou. Nou pa vin a moun. Ok, nou pa envite moun. M panse next time, e si m gen pou m fè yon videyo konsa ankò, m ap envite yon bèl grenn moun, yon bèl grenn fanm nan videyo a, ok guys? M ap envite yon bèl grenn fanm nan videyo a, ok? M ap envite yon bèl grenn fanm nan videyo a. Men jodi a, m te vle fè l pou kò m. Ok, but jodi a m te vle fè l pou kò m. E m te just montre nou kòman jounen vandredi an te pase pou mwen, tout bagay nòmal. Mèsi Bondye, mèsi a tout. Mèsi. Alò, mèsi lèse. That's it. Ok, guys. So, tout fanatik Elemel yo, Bye bye, n ap kwaze ankò nan pwochen videyo, ok guys? Bye bye, se te yon plezi.